a debake an Repiblik Dominikèn jan nou te anonse l depi yè. Men, Desalin jodi a, si l te vivan, pou l t ap gade elikoptè etranje k ap vole sou sòl li an, k ap gade travay ke l ap fè nan peyi l. Abinader voye elikoptè li, paske li montre li se li t bòs. Tande wi, elikoptè vin vire anlè a sou tèt kanal nou an. Misyon EEA debake. Sepandan, lè nèg yo fini, yo gade, yo te Dajabón. Jounalis dominiken poze yo kesyon pou di ke nou te ale sou kanal la, kisa nou wè? Kisa nou konstate? Yo di non, e nou t al konstate, nou wè, men nou p ap di sa nou wè, nou sèlman t al obsève, nou pral pwodui yon rapò pou n bay yon rapò devalyasyon. N ap tann ki sa t pral di nan rapò a. M te sèlman poze yon kesyon, m te di ke OEA, la Repiblik Dominikèn rele l pou vin evalye travay ti kanal nou an. Gen moun ki kritike sa, don mwen menm. M di poukisa OEA pa t al evalye 11 ouvraj ke Repiblik Dominikèn te pran sou rivyè Masak la? Men apre sa m ap reflechi tou. Abinader ap fè peyi wi. Ayisyen tande wi. Abinader se peyi l ap fè wi. Menm si l ka vire nan men nan katastwòf. Men se peyi l ap fè wi. Poukisa? Misye rele OEA vin evalye travay k ap fèt sou kanal nou an. Paske l estime sa ka deranje l li menm. E sa k fè la, bon m di nou yon ti bagay, gen 2 batay k ap fèt la. Gon batay Abinader ap fè pou l menm, pou l defann peyi l. Nou menm n ap fè yon batay pou n defann diyite n ak respè n. Pran sa m di w la a, kenbe l. Abinader ap fè yon travay pou l defann peyi l, kòm dominiken. Nou menm n ap fè yon travay pou n defann respè n ak diyite n e devan tout nasyon k ap imilye nou. Poukisa m di sa? Abinader ap fè peyi. Li rele OEA vin evalye travay la. Paske l estime sa kapab deranje peyi l. Men, nou di ke men OEA, poukisa l pa t evalye 12 kanal yo, men yo pa t rele l. Kiyès? Sa di, fòk se gouvènman ayisyen ki te estime travay Abinader la oubyen travay dominiken an pa nwi yo, e yo rele OEA vin evalye pou yo, menm jan Preval te rele OEA vin konte pou li. Nou pa konn konte. Nou pa konn konte. Menm jan Preval te rele OEA vin konte bilten vòt pou li a, nou te ka rele OEA tou vin evalye lè 12 ouvraj ke Dominiken pran sou rivyè Masak la. Sa di, nou pa gen dirijan. Ebyen, kote t gen dirijan, li menm l ap fè peyi. E sa t fè jodi a, batay nou an se yon batay de konviksyon, se yon batay de diyite, se yon batay pou le respè des Haïtiens. Swa nou viv lib oubyen n mouri. Se sa bagay lan ye. Paske, lè w ap gade teknikman, prezantasyon teknik, Repiblik Dominiken k ap montre dirijan moun OEA yo, o sa y ap fè bagay syantifik. Depi la nou pèdi wi. Ase, lè w ap gade teknikman prezantasyon etc. Eske nou menm nou gen bagay sa yo pou nou prezante konsa? Eske enjenyè nou yo ka annik rale 1 2 pa pa sou òdinatè epi di OEA men bagay non. Jodi a gen yon batay n ap fè se yon batay de diyite, de respè. Paske nou a zong nou e yo konnen n a zong nou. Men jiskaprezan kanal la ap vanse e l ap vanse byen. Nou p ap deranje anyen. Epi m pa fin konprann misyon OEA. E m wè son bagay m wè moun pil moun m wè kolonbyen se Spanish sèlman yo pale. A di menm moun yo wi. A nou pran nan konplo wi. Nou pran nan konplo wi. Kounye a m wè m gade m wè m wè kolonbyen bagay e sa m wè m te yon nèg anba djakèt se kolonbyen m wè l ekri. Atansyon ak kolonbyen nou gen move souvni de kolonbyen yo. Atansyon chèf la. Nou gen move souvni de Kolonbyen yo. M wè nan bagay OEA m wè yon t-shirt, se Kolonbyen m wè l ekri. Ann kite sa. Sa vle di ke la sosyete, bagay yon ti kras melanje nan men nou. Sepandan, fwontyè a rete, gen anpil dispozisyon ki pran pou fwontyè a pa louvri. Ann gade pou n wè. Ayisyen yo kontinye ap debake, men yo kontinye ap fouye moun k ap antre sou teritwa ayisyen an e m dakò ak sa. E Wideline te fon ti pale, fò nou ankò fon ti tande li, men m estime ke se plis ke enpòtan. Se pou nou pale de evolisyon k ap fèt sou kesyon fwontyè la, ouvèti fwontyè la, ke prezidan Abinader te deside fèmen san l pa t konsilte pèsòn ann Ayiti, li te fèmen l an konprenan ke grangou ta pral tiye moun ann Ayiti. Jodi a, m ap li yon atik ki soti nan jounal dominiken ki rele El País. Nan atik sa, Limber Cruz, ki se minis agrikilti e tou ki se dezyèm pèsonaj nan zòn franch kote Kodevi, kote leta ayisyen te bay gwoup eme an Repiblik Dominikèn 80 ekta de tè fètil, tè kiltivab, pou yo te mete zòn franch Kodevi, pou yo te mete beton sou li, pou yo te retire, lè sa a yo te retire peyizan ki t ap kiltive latè sou tè sa yo pou yo te bay mete beton sou yo. Menm mesye Limber Cruz sa a di nou itilize mache nou genyen avèk la Repiblik Dominikèn nan pou nou bay presyon pou nou kontinye konstwi yon kanal kote n ap devye dlo rivyè Masak la antre ann Ayiti avè l. Men li konnen sèl solisyon, alò yo pa nan dyalòg jan leta pa nou ap pale non, yo pa nan dyalòg, yo pa nan chita pale non, li di solisyon a pwoblèm nan se le tan, paske yo konnen nou bezwen yo, manje ke y ap pwodui, yo pwodui pou nou sèlman, nou p ap ka al pran yo lòt kote paske se li pi fasil pou nou pran nan Repiblik Dominikèn pa vwa tèrès, pa vwa ayeryèn oubyen maritim, l ap pi difisil pou nou.